Paske alepòk genlè, fò m te toujou gen pwoblèm pou Zenglen pa t pèdi m, e m pa t ap janm kite Zenglen pou pèsòn moun. Èske w konprann? E lè m antre isit, m di m pa ka kanpe. Paske m rive tout moun, m di men jenès lan, m di moun yo fò m pa ka, si m parèt la, m nan peyi a, epi m Gracia Delva, epi m kwaze bra m. Se tankou m di tout jèn gason alepòk ki te nan ventèn yo menm jan avè m, tout jèn gason ki renmen m, e tankou m di yo al nan yon kwen, e tankou m di yo al fimen dwòg, al bwè kleren, ou konprann sa m vle di w lan, e tankou m di yo kòmsi Nadou, pou m pa moutre yo ke yo gon bagay yo dwe fè. E sa k fè lè m antre isit, m di konsa ke m pran responsablite m, m bay tèt mwen, m fè otokritik, m gade tèt mwen, epi m di m ap avanse. Se mizik ke m konn jwe. M ap jwe mizik, epi m fè Mass Konpa. Epi nou avanse, epi Mass Konpa jodi an, men Mass Konpa la, li gen 18 an. E, bon, e, Gracia, mwen m pral di w yon bagay. Lè yo depòte Gracia, ou fè Mass Konpa. Epòk sa, m potko ap jwe mizik. E, tout rèv mwen, se pou m te jwe ak Gracia Delva. Paske Mass Konpa sa a, paske sa Klass fè, sa Klass fè jodi a la a, sa Disip fè jodi a la a, Mass Konpa fè tout. Gracia se nèg k ap jwe de lendi a lendi. Epòk sa Gracia, nèg bò lakay m ap ban m manti pou yo moutre m Gracia. Epòk sa m di mesye yo, mennen m al wè Gracia, m anvi jwe nan Mass Konpa. M sonje epòk e m ale e Kenskòf, Mass Konpa t ap jwe Kenskòf. E Fermat, m di Izi ban m fon kout. Izi, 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 Izi pa konnen m. Izi pa ban m fon kout. Epòk sa m ap gad Mass Konpa anba a. Epòk sa ou gen Kadilak la. Yo, m konnen ki sale John Olivia la. M ap tande w men m konnen, m salye misye tou, John Olivia, yes I. Wi, bon bagay. Mèt djaz. Gracia, èske ou konn sa m di w Gracia? Gracia, ou tèlman make jenès la bòdè. On nèg ou pa ka bay manti de Gracia Delva. Lè Gracia depòte a, Gracia bloke peyi a. M pap di Gracia, Mass Konpa bloke peyi a, Mass Konpa fè Afrik. Ou konprann sa m di w? Gracia Delva fè on pakèt bagay nan biznis lan. Mwen menm, m ap di yon nèg ou ka sipèsta. Men kisa w fè? Ou ka nan yon bon ekip, ou vin jwenn yon bon ekip, ou antre ladan l, ou pran sipèsta. Paske ou pa travay pou sipèsta. Gracia Delva travay pou l sipèsta. Non. Avèk yon gran S, travay anpil, anpil risk, anpil sakrifis. Èske w konprann sa m vle di w la? E m fè anpil sakrifis, m pran anpil risk. Paske lè m di nèg yo package an, yo pa konprann sa k package an. Paske yon sipèsta, yon atis, se pa senpleman kòmsi nèg ou leve, w al kanpe, w al chante. Ou konprann? Se pa sa l ye. Michael Jackson, li pa t ap sa. Fè nèg yo chache konn istwa Five Jackson. Ou konprann sa m vle di w la? Jackson 5, whatever, jan, m kwè, misye te nan yon gwoup ki ak tout frè l yo. Monchè, monchè, monchè Gracia, nèg yo te ansanm. E di misye, w ap wè misye anndan gwoup lan, malgre se frè misye te ye, men misye te gon istwa. Misye gon jan ke misye te ye, e se misye ki te pi piti. Epi misye fè sa l dwe fè. E, Gracia, ban m di w byen, pale m, pale m de kanaval, epòk ou chanpyon nan kanaval. Epòk ou chanpyon nan kanaval, ki laj ou te gen? M chanpyon nan kanaval, e, premye kanaval mwen 94, 94, 94, 74 an, egzakteman m te gen 22 an. 22 an. Lè sa a, m chanpyon nan kanaval, premye kanaval mwen, chofe bann nan, chofe bann nan, men l ap vini, men l ap vini. Komedyen tout pèp.